Manmi Soka, m ap di w anpil mèsi. Mèsi pou sa ke w fè pou nou. E mèsi pou sa w kontinye ap fè pou nou, Manmi Soka. M pwomèt ou, m ap toujou fè tout sa k posib de mwen pou m pa janm fè w fache. Manmi Soka, si w wè m konn ap aji mal ansanm avèk ou, se pa fòt mwen non, Manmi Soka. Se kounye a m ap konprann. M ap konprann ke se sèl ou menm nou genyen nan vi a. Se sou sèl ou menm nou ka konte. Antouka, mèsi Manmi Soka. Mèsi pou tout sa w fè pou nou. E mèsi pou sa w kontinye ap fè pou nou. Toby! Toby! M p ap janm fè Manmi Soka pale ankò. M p ap janm di l move bagay ankò. Jimbo! Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, Jimbo. Nou gentan konnen se fason w sa. Antouka, mwen menm ansanm avèk ou p ap janm separe. Ou se frè m pou lavi. Ti mesye m yo, mete tèt nou ansanm pou len pa janm lage lòt. Konsa, n ap rive lwen nan lavi sa. Kòman sa gen non? Ki jan de moun mwen ye? Adye sè! Kiyès w ap vin pase nan farin la a? Tout moun pa konnen se jalouzi k ap touye w? Antouka Gerlande pa gen pwoblèm. Jalouzi ou pa, gade Veronica. Antre nan chanm ou pou mwen. Ah papa! Kisa m fè w ki mal la papa? M pa wè kisa m fè ki mal non. Jis yon moun ki kanpe m nan lari ap pale. Men se pa anyen serye m ta fè a mesye a non. Veronica gade, mwen di w antre. Kit ou pa ta fè anyen avèk mesye a, ou pa gen dwa kanpe pou ap pale nan lari avèk fòm nèg sa m wè a. Pil tatou sou nèg la, ou pa menm konnen si se pa yon vòlè nèg la ye. Antre pou mwen Veronica. Antouka papa, ou egzajere. Wi, fò di m egzajere vre wi. M pa pase w dòmi la a. Ah Dyesèl! Poukisa tout bagay sa Dyesèl? Franchman si m te konnen m ta pral achte dlo a. Wi, ou te mèt te al achte dlo a vre wi. Paske pou sa m wè pitit ou ap remèt la a, li pa pran twò lwen non. Se bò kote w li pran. Eh eh Dyesèl, ou kòmanse antre twò lwen la a wi. Franchman m pa konprann fason papa m ap aji avè m nan. Papa m ap aji avè m nan kay la tankou se bòpè m li ye. Sanble se pa misye papa m non. M pa ka konprann bagay sa a non. Poukisa papa m ap aji avèk mwen konsa? Kisa m fè ki mal? Yon ti dlo sèlman manman m voye m al achte deyò a, epi m wè mesye a kanpe l ap pale ansanm avèk mwen. Se pa anyen serye mesye a t ap di m. Epi vye nèg lèd sa a, kote m ta prale ansanm avèk li tou? Franchman, m pa ka konprann jan papa m ap aji avè m nan kay la non. Yon jalouzi ki pou rive nan nivo sa a, m pa ka konprann. Franchman, sanble m pa pitit papa m. Si se konsa papa m ap aji ansanm avèk mwen, m ap fout tiye tèt mwen. M p ap ka rete nan kay sa a. Franchman, m pa ka konprann bagay sa a non. M pa yon timoun piti. Dayè mwen plen laj sou tèt mwen. Poukisa pou papa m pran m pou l ap siveye m konsa? Timoun piti m ye. M pa gen 16 an, m pa gen 17 an. Epi pou papa m pran m l ap siveye m konsa. Papa m anpeche m viv wi menn. Franchman m ap tire tèt mwen nan kay sa. Jimbo, ou menm ansanm avèk tout Toby. Aprè pale sa m fin fè ansanm avèk nou an la a, m pa santi m byen ditou ditou. Ah grann, piga w vin fè kè nou sote la a non grann. Nou pa ka pran yon lòt sezisman ankò la a non. Non Jimbo, ou pa bezwen enkyete w. Gade kijan kè w ap kase pou mwen. A talè a se ou menm k ap di mwen mèt mouri, nou ka viv pou kont nou. Ah grann, talè a se blag m t ap fè wi grann. Dayè ou konnen nou renmen w. M pa ka kite w mouri konsa non grann. Ou pa bezwen enkyete w Jimbo. Grann ou p ap gen anyen, sèlman M santi gen yon tansyon ki moute nan tèt mwen. Toby, mwen ansanm avèk tout Jimbo, n ap rive bò lanmè a pou mwen. N ap wè m mete ti bato a tou pre bò lanmè a. N ap pran l, nou pral al peche pwason pou mwen. Paske si se pa t komès pwason sa a, m pa konn kisa m t ap fè ansanm avèk nou. Gen de twa jou la depi m pa al vann pwason, M pa gen kòb nan men m menm. M pa konn kisa m ap fè pou m ba nou manje. Degaje nou, pran bato a, al peche pwason sou lanmè a. N ap tou jwenn yon bwouwèt tou pre lanmè a. Bwouwèt sa a se pa m li ye, se mwen ki te mete l la. N ap pran bwouwèt la, n ap mete pwason yo ladan l, pandan n ap vini pou nou ka vann yo sou wout la pou mwen. Ou tande, Tobi? Pa gen pwoblèm non manmi Soka. M pral al fè sa kounya la. Kòm se ou menm ki pi gran, se ou menm ki pou peche pwason yo. Mete Jimbo ansanm avè w pou l ede w pouse ti bato a pou nou ka byen alèz sou lanmè a. Nou tande m? Dyesèl, franchman m ap di w sa Dyesèl, m pa renmen fason w ap aji avèk Veronica a menm non Dyesèl. Gèland, Gèland, kite m jere afè papa m tande. Eh eh, non non Dyesèl, wòl w ap jwe a la a sa se pa wòl papa. Sa vle di, pwoteje a ki rive jis nan nivo sa a? Gèland se konnen ou pa konnen wi Gèland. Veronica se sèl grenn pitit mwen renmen konsa wi. Yon sèl grenn pitit la m genyen. Epi anplis ankò, se fi li ye Gèland. Sa vle di, fò m degaje m pou m jere timoun nan. Dyesèl! M ap di w sa ankò Dyesèl. Veronica pa yon timoun piti non Dyesèl. Se 21 an Veronica genyen wi Dyesèl. Menm si m te gen 41 Gèland. Sa vle di kisa? Pou m lage timoun nan nenpòt kòman nan lari a? En en Dyesèl. En en Dyesèl se pa konsa yo fè bagay yo. Franchman, m pa ka konprann ou. Pou rann Veronica souf nan kay la, timoun nan ap santi l pa alèz wi Dyesèl. Ah, Gèland, m p ap dakò ansanm avè w. Pitit mwen se pa m li ye, se mwen k ap redi pou m bay pitit mwen manje, se mwen ki konn kòman pou m sèvi ansanm avèk pitit mwen. Ou pa gen sa pou di m. Non, non, Dyesèl, pitit la se pa pa w li ye sèlman. Dayè se mwen menm ki manman Veronica. Menm mwen menm, ou pa pran m pou anyen nan kay la non Dyesèl. Sa vle di ou pa jwe wòl manman w. Si w te jwe wòl manman w Gèland, m t ap pran w pou bagay nan kay la. Non, non, Dyesèl. Franchman m pa ka konprann ou. Ou egzajere twòp Dyesèl. M pa ta kwè se yon jalouzi ki rive nan nivo sa a. Gèland, ou mèt di sa w ap di a la. Fason m ap pwoteje pitit mwen an, se konsa m santi m ye. Si w pa dakò ansanm avè m, sa se ou menm ki konnen. Franchman, se mwen menm ki te pouse pitit mwen. Antouka, ban m antre nan chanm nan pou m al pale avèk pitit mwen tande. M pa ka konprann ou non Dyesèl. Genlè lòlòj ou chavire. Veronica? Veronica! Tan m rayi pitit sa. Se bagay sa m rayi ansanm avèk li a wi. Tan l dòmi di. Veronica leve pou m ka pale ansanm avèk ou. Oh! Klowòks! Talè. Piga Veronica touye tèt li non. Dyesèl! Dyesèl! Veronica touye tèt li.